fè dekouvèt de teknoloji ki ka itil nan mache emèjan tankou Ayiti. N ap pale de teknoloji blockchain e n ap dekouvri kòman blockchain nan ka vin itil nan kontèks ayisyen an. Eksplike nou, Dad, kòman èske, kisa ki ta dwe sou plas pou ke blockchain nan ka efektivman entegre ou fè pati de sosyete a? Kisa pou n ta dwe met sou plas kòm enfrastrikti, pa egzanp? Ok. Well, blockchain nan, an fèt, s on nouvèl, s on amelyorasyon de entènèt lan. Donk, an fèt, s on espès de entènèt 2.0 ke li ye. E s on bagay ke tout peyi e tout mache emèjan pral oblije itilize dans le futur qui s'en vient. Donk, depi w di entènèt, ou vle di band pasant, ou vle di elektrisite pou omwen chaje lè telefòn entelijan ke kounye a, omwen an Ayiti gen 2 a 3 milyon de ce genre de téléphones qui sont en fait c'est des ordinateurs ke yo ye, yo tout ka gen aksè a entènèt e tout kapab fè tranzaksyon de blockchain atravè aparèy sa, e de pli an pli popilasyon an ap sèvi avèk telefòn entelijan sa yo, yo fè chatting, se konsa yo echanje enfòmasyon antre yo, gen menm mobile banking, MonCash ki pèmèt ke moun ap peye lòt deja. Donk gen tranzaksyon k ap fèt, men l p ap fèt sou blockchain ki s on fason pli sûr de tranzaksyon k fèt yo ke byen k ap chanje de men yo, li soti nan yon men e l al nan bon men ke l te dwe ale an san fot. Donk, ou bezwen band pasant epi ou bezwen elektrisite. Se de bagay. Epi adopsyon, sètadi ke gen de pwogram ke moun enfòmatisyen nan peyi an, ke y ap parametre, y ap ajiste pou ki anvè lè lwa de peyi an, de fason ke yo fè biznis, etsetera. So n ap bezwen kanmenm enfòmatisyen nan peyi a ki gen yon konesans de teknoloji sa pou ke yo ka rann li itil nan kontèks ayisyen an kanmenm. Ok. Kounye a la, dizon ke blockchain nan enstale, ke nou pare pou nou adopte blockchain nan, nou gen elektrisite nan peyi a, nou gen entènèt, epi tout popilasyon an gen yon telefòn entelijan. Kòman èske moun ka vrèman kòmanse e vin itilizatè de teknoloji an, pa ki mòd èske yo kòmanse? Paske si m bezwen itilize WhatsApp, se yon moun ki voye m yon envitasyon e pa mail ki di ke men yon aplikasyon WhatsApp, vin e jwenn aplikasyon sa. Men pou blockchain nan, kisa ki pou rive pou ke mwen menm mwen vin itilizatè? Bon, si w gade byen, ou sot bay yon egzanp la, moun ki ap sèvi a WhatsApp e ki anvi ap pale avè w, li envite w, ou menm ou dakò. Donk, gon echanj didantite ki fèt, menm si se nimewo telefòn ou an ki se eleman didantite an, men lidantifikasyon se la baz de tout tranzaksyon evantyèl, de tout fòm ki pral egziste. Donk, blockchain nan, sa l fè, li konkretize afè idantifikasyon an. Donk, se la k pral derape o pwennvi yon vrè itilizasyon de blockchain. Sètadi idantifye moun yo nan yon fason si e nan yon fason imiyab ke moun pa ka defèt enfòmasyon konsènan vizavi sa a, moun sa a. Donk, idantifikasyon se labaz. Men kounye a la, dizon ke m se mwen nan mond e nan domèn agrikilti, m pa vrèman konekte, dizon, m gen yon telefòn, m gen yon telefòn entelijan, men m pa sou entènèt tout tan. Men kòman w ap fè dèske mwen vin yon itilizatè de blockchain nan, jis kote m ye a nan FUC, pa egzanp? Èske w ap oblije vin jwenn mwen? Èske m ap oblije vin jwenn ou? Ki jan èske mwen menm ki lwen, ki pa gen okenn konesans de blockchain, mwen ka vin vrèman efektivman yon itilizatè de teknoloji sa a? Bon, de pli zan pli, tout moun nan peyi an ap idantifye yo, paske anpil moun al pran kat elektoral, anpil tranzaksyon ke moun bezwen fè kounye a, si w pa gen youn nan kat sa yo, gen youn yo rele SIN, gon lòt pou peye taks nan kontribisyon. Donk tout moun gon fòm didantifikasyon ke yo enplike ladann deja. Anpil moun. M pap di tout moun, men anpil moun. Donk se sa ki pou amelyore, ranfòse e pou foure l sou blockchain nan pou ka gen plis sans de konfyans an enfòmasyon ki egziste nan journal des identifications sa. Èske tu vois? Donk, kounye a ou di kisa kon moun FUCI ta ka fè pou sèvi a blockchain. Bon, anfèt, moun FUCI an, se pa ak blockchain ke l ap sèvi, se yon aplikasyon. Donk, si l se yon fèmye, pa egzanp, li ta ka, li gen plizyè rezon ke l ta ka bezwen ap fè vizavi avèk diferan enstitisyon oubyen avèk diferan moun. Li ka bezwen prete kòb lan men moun. Donk gen yon bagay yo rele an anglè peer to peer lending, sètadi ou pran yon prè nan men yon moun pou 2 jou, pou dizon de gren ke w pral achte pou seme, oubyen anfèt pou fè yon ansanble de lòt bagay, anfèt pou achte d'autres ingrédients pou yon biznis de swa legim ke w pral mete sur terre. Donk moun sa yo gen dwa sèvi ak yon aplikasyon parèy pou ke youn prete lòt lajan. E pou youn remèt lòt lajan tou. E petèt pou asire rekòlt evantyèl ki pral fèt lan. Donk gon bann aplikasyon nòmal de tranzaksyon ke fèmye an ta byen renmen fè, men ke kounye a pa genyen enstitisyon yo two konplike administrativman pou ta ede yo jwenn aksè a kapital pou yo fè biznis ke ki se sa yo enplike ladann nan. Blockchain nan ka pèmèt ke moun fè l antre yo. Donk, anfèt, sa ka diminye les difficultés administratives, li ka libere des capitaux nan peyi an, ke anfèt kounye a se nan enstitisyon sèl pou ale pou ka jwenn aksè a kapito sa yo. Donk, anfèt, ou demokratize afè de des prêts et de accès à capital. Donk, anfèt, blockchain nan ka, anfèt, kreye yon espès de eksplozyon, yon revolisyon, d'une certaine forme, au point de vue flux de capitaux. Ok, ok. Donk, pou mèt tou an kontèks, nou bezwen elektrisite, nou bezwen entènèt e nou bezwen dèske moun ap itilize de telefòn entelijan. Entelijan. M ta ajoute nan afè entènèt lan, nou gen entènèt, men nou bezwen entènèt a meyè mache ke li ye jodi an e fyab tou. Donk nou gen de pwoblèm nan entènèt d'aujourd'hui an, se ke li two chè e li pa fyab toultan o pwennvi kantite de band pasant ke w ap achte an e sa ke w jwenn vrèman an. Donk, il faut ke yo, ke gen un peu d'ordre ki mete nan sa, wi. Ok. E pou ke yon sitwayen vin un utilisateur de blockchain nan, fòk li ka, fòk nou ka deja idantifye l, fòk li genyen yon fason pou ke nou ka wè ke se li vrèman lè l vin yon itilizatè sou blockchain nan. Se kòrèk. Donk, ou pa ka envizib e ap itilize blockchain.